Jodi a se premye me 2026, nou sou plèn de Fondèna ki sitiye l nan nevyèm seksyon e kominal Badè-Grigri de Benè nan depateman di Sidès. Tout sa n ap gade la se yon plèn ki kapab bay anpil manje, men pwoblèm ki poze se ke genyen nou pa gen dlo. Nou pa gen dlo pou nou wouze plèn sa ki te ka bay tout zòn nan manje, tout komin nan, menm depateman an. Lè n ap gade l konsa, pi fò l anba vant mwen la, paske sou mòn nan m ye, pi fò l anba vant mwen. M sèlman rale dlo a, gon dlo ki pa lwen, yon rivyè, sèlman rale dlo a mete l sou mòn nan, epi wouze anba. Nou pa bezwen angrè pou l fè manje. Jan n ap gade l ble a, se konsa sa ye. Li ka fè anpil bagay, li gen anpil potansyalite. Mezanmi, ann pote kole pou nou ka bay tèt nou manje. Moun pa t ap bezwen al pase mizè Sendomeng, n ap fè elvaj, n ap fè tout bagay ladan li. L ap fè anpil bagay, anpil manje, tout kalite legim, tout fwi, n ap jwenn tout bagay yo, l ka bay tout, li gen potansyalite a. Mezanmi, ann nou pote kole. Se te Benè Reve, Paul Fanès zanmi nou, depi Benè, nevyèm seksyon, Badè.